manje, yo fè yo kado, yo peye kay pou yo, yo ba yo swen de sante gratis nan tout peyi o monn. Men moun yo nan lari a, depite o ba, kòman y ap fè rantre? Moun te toujou nan lari. Moun k ap manifeste yo. Mon ami, pou yo te touye Desalin, moun te nan lari. Chak lidè pou yo detwi moun toujou nan lari. Pou yo te touye Thomas Sankara o Burkina Faso, te toujou gen moun ki kont li. Men apre dè deseni, y ap vin wè se li ki te gen rezon e yo wè pèp la. Pou yo te touye Kadhafi lòt jou la, e te pèp libyen an te nan lari. Men jodi a yo wè de la mort Kadhafi a jodi a kèlke apèn yon de twa zan, yo wè kijan yo fè bak, kijan yo tonbe plat, kijan lè grann pisans se petwòl yo, se sa yo gen yo te bezwen vòlè. Pa janm pa gen moun nan lari lè pou yo detwi sa k bon, paske toujou gon sektè k ap peye. Sektè k pa jwenn kontra kouran an 22 milyon dola ameriken an, enben l ap bay kòb li menm paske l santi enben biznis li an danje. Sektè k pa jwenn kontra asfat la ankò, ke prezidan enstale yon izin asfat la, se lwil la sèlman l achte. E l pa menm achte lwil la lan men yo, paske yo vle vann ti mezi a ba li 3 dola 50 ameriken, ò li jwenn li 1 dola 80 ameriken an Repiblik Dominikèn. E sektè sa a yo p ap dakò avè l. Repiblik Dominikèn ki wè pwojè poulaye prezidan pral fè la, poulet de chair, 2 milyon ze pa jou, nou p ap achte ze ak poul nan men yo ankò. Ap bay kòb, yo p ap dakò l. Mezanmi, pwodiksyon nasyonal la, men moun Latibonit gentan rekòlte diri a. Nan zòn kote pa t janm ka fè diri, yo wè nou p ap achte sitwon, nou p ap achte lay, nou p ap achte bagay nan men yo ankò. Basen de retansyon sa a, ki debouche Disis la, kote pòt kannal ap bay dlo kounye a pou moun yo wouze plenn Tòbèk, wouze plenn Chantal, kote ke nou pral gen plis bèf, plis kabrit, plis tout bagay, plis mayi, plis tout bagay, Repiblik Dominikèn ki tou pre nou konn vann ban nou p ap dakò, ap gen lajan k jete sou tèren an bay de moun, e de moun pèp la ka tande ki pou enfliyanse pèp la, ki pou enfliyanse pèp la pou y al fè l batay kont pwòp enterè l. E lè l pral.